Gaius, li trete de lansyen. Il dit, bien-aimé, je souhaite que tu prospères à tous égards et sois en bonne santé comme prospère l'état de ton âme. Bondye beni w, legliz la. Amen. Apot Jan t ap di avèk ansyen an l t ap ekri a, li vle ke l pwospere à tous égards. Tous égards vle di nan tout bagay. Li di, kòm jan nanm ou pwospere a, mwen bezwen pou tou pou pwospere nan sante ou. Donk, se swè m pou ou aswè a, pou pwospere espirityèlman, e sanitèman, ekonomikman. Ke Bondye beni w. Amen. E nou gen kèk jou nou pa vin nan kay la la. Ou kwè nou pa nan 4 mwa nou pa vin nan kay la la? M kwè nou nan 4 mwa. Paske pastè Jacques te sot lakay pa m e se te zòn out yo, pastè. Septanm, oktòb. Konbyen septanm ou te sot? Ou pa sonje non? Antouka, ou te gen yon envitasyon, e m kwè se nan septanm nou te soti. Sa vle di nou gen 4 mwa depi nou soti isi a. Byeneme, aswè a m ta renmen pale avèk ou nan yon tèks kote zanmi an t ap pale la, li yon ti jan jwe yon ti kal nan mesaj mwen, kote l t ap di travay ou p ap anven. E depi w wè travay ou p ap anven, ou wè m pral preche nan 1 Korentyen chapit 15, le vèsè 50, 58. Men jis avan mwen rantre nan 1 Korentyen chapit 15, le vèsè 58, kite pastè Jacques te jwe nan mesaj mwen an tou, kite m pale w de yon ti kal de rekonesans. Donk, nou ta swete legliz la, Bondye beni legliz la deyò a. Amen. Fè yon ti redwi volim nou. L'Éternel est dans son saint temple, que toute la terre fasse silence devant lui. Donk, rekonesans, ki lè yon moun rekonesan? Mwen rekonesan se lè yon moun fè yon bagay pou ou, lè sa ou dwe rekonesan anvè moun nan ki te fè bagay la pou ou. Bondye beni legliz la. Amen. Donk, si gon moun ki te fè yon bagay mwen, mwen dwe l rekonesans, e an retou m pa konn sa m pral remèt moun nan, men mwen dwe moun nan respè e tout sa m ta dwe gen pou m fè pou li tou an retou. Donk, se sa yo rele rekonesans, san nou pa detaye an peti detay ki sa l ye. Donk, si lè yon moun ban m sèvis li an retou, mwen dwe l respè e mwen dwe l rekonesans, m pa dwe l engratitid, mwen dwe l gratitid. Donk, a pli fòt rezon, sila ki kreye m nan, sila ki se mèt syèl la, ki se mèt tè a, menm jan Moyiz ap di dan le Sòm 90, D'éternité en éternité, tu es Dieu. Donk, se avèk sila a, se avèk moun sa a, menm jan zanmi an t ap di, ki ban m souf de vi a, ki ba nou tout ki la a souf de vi a, ki pèmèt n ap respire. Donk, moun sa a, nou dwe l plis ke rekonèt. M pral antre nan mesaj mwen nan 1 Korentyen 15, vèsè 58. Ainsi, mes frères bien-aimés, soyez fermes, inébranlables, travaillant de mieux en mieux à l'œuvre du Seigneur, sachant que votre travail ne sera pas vain dans le Seigneur. Bondye beni legliz la. Nou li nan 1 Korentyen 15, vèsè 58, ki di, Se pou nou kontinye ap travay nan ki bò? Nan se? Li di se pou nou demere fèm. Legliz la nou p ap preche avèk yon simetyè non. N ap preche avèk moun ki gen vi. Yo di a leksepsyon de 3 epit pastoral yo, si nou ta pran yo Timote avèk Tit, si nou te ka pran Filemon tou, ki se 3 epit pastoral nan liv apot Pòl ap ekri yo, ki pa destine a yon non vil ki pote non moun sa yo, men yo di tout epit oubyen lèt apot sa a ekri, li destine oubyen li pote non vil kote li ekri lèt yo oubyen epit yo, tou kòm jan n ap li la a, se a Korent nou ye, donk Korent li pote non e vil destinatè ke apot la ekri a. Sa se pou konesans. Byeneme, ou konnen tout travay ki fèt merite yon evalyasyon? Bondye beni w legliz la. Amèn. Tout travay ki fèt merite yon Evalyasyon. Men poukisa evalyasyon an menm? Pou pote koreksyon? Pou wè si travay la gen yon amelyorasyon jan l te ye oparavan? Pa vre? Amèn. Si pastè Jacques remèt mwen yon travay la, oubyen gen yon antite k remèt mwen yon travay la, wi se vre m ap travay, men m gen yon lè pou m remèt travay la, oubyen gen yon lè pou m mèt travay la vin evalye l. Pou yo wè èske travay la li gen amelyorasyon pa rapò a jan l te ye oparavan oubyen travay la li vin pi mal. Donk, avèk nou tout k ap travay nan chan Senyè a, si mwen sot pale nou de rekonesans kay Bondye, Men l di la, an retou kòm rekonesans, mwen dwe ouvriye k ap travay dans l'œuvre du Seigneur. Mesye m yo, ban m di nou pawòl de mesye sa yo. Nan Ebre chapit 9, vèsè 27, li di yon bagay. Li di aprè lamò, pa gen repantans. M ta renmen nou gad vèsè sa. Nou gen Bib avèk nou, mesye? Ban m gade l pou nou. Anvan m ale pi lwen, m ap ba nou. Si yon moun jwenn li anvan m tou, pa gen pwoblèm. Ebre 9, 27. M konnen l deja wi, men m oblije. M oblije li l pou nou. Tout moun gen pou mouri yon sèl fwa, apre sa, Bondye gen pou jije yo. Nou tande kòman tout moun gen pou mouri yon sèl fwa. Li kòm il est réservé aux hommes de mourir une seule fois, après quoi vient le juge. Le jugement. Donk, mesye, nou te kay Bondye, nou te wè kòman sa ye. Li di sa nan Ebre 6, vèsè 4, 6. Li di apre w te fin goute don selès la, ou te gen pa w nan Sentespri a, hein, ou te goute kòman travay la te bon, apre sa ou vin tonbe, li difisil, gen de kote ou rive ou kite Bondye pou renouvle ankò a la repantans. M ta renmen nou gad vèsè sa a avè m nenpòt lè, Ebre chapit 6, vèsè 4, 6. Donk, nan Ebre 9 la, li di, Comme il est réservé aux hommes de mourir une seule fois, après quoi vient le jugement. Jan lèzòm kwè l, c'est pas le néant, mais c'est le juge, c'est le jugement. Avèk evolisyon du monde, avèk sa lasyans ap fè, genyen toujou kèlke choz 1 a menteni pou korije oubyen amelyore. Genyen de nouvo defi k ap vini nan mond sa a, gen de nouvèl egzijans ofiramezi, en, e sa tèm nou an ap di la aprè midi a, en, Nou pral nou nou ane mouvmante kote bagay yo aa nou konn ayiti nan peyi nou kounya la sa kap pase nou menm ki se ayisyen ki leve ayiti nou nan ane mouvmante e byento pa la gras du senyè nous allons entrer dans une autre année tout neuf men ou konnen gen moun 31 desanm A 11 è 55, 58, 59, yo pa kwè premye janvye? Nou konn sa map di la serye? Tankou krizi nèg yo, sa map di nou la se vre wi. Sa nanpèch ke pandan n kay Bondye a pastè Jak, madanm ni, mwen menm, ou menm, pandan nou fèm kay Bondye a nou mouri wi. E pa sa nou di non. Nou pa di kretyen pap mouri non. Men, depi ou mouri kay Bondye, mwen gen yon lòt espè. Esperans. Men lè w mouri san Bondye, ou pa gen okenn espè. Esperans. Labib rakonte nou istwa pov Laza avèk nonm rich la. Nou konn kijan sa te ye sou latè pou yo. Men yo di nan Lik chapitre 15, dans le sein d'Abraham, yo di ke Pandan nonm nan nan toumant, epi li voye zye l, li wè Laza avèk pè Abraram de lwen. Li gon swaf dlo k ap touye l. Li di, Tanpri, voye l vin goute dwèt li pou l lage nan gòj mwen, paske mwen swaf, mwen swaf dlo. Tèks la di, Pè Abraram reponn li, li di, Pa gen okenn relasyon kote w ye a avèk la, avèk Laza. Donk, Isiba nan mond sa a, nou pa ka fè de kabès. Se swa n genyen isi, nou pèdi dans l'autre monde, oubyen nou genyen dans l'autre monde, nou pèdi isi, isiba. Men w pa ka fè de kabès. Ou konn sa k rele de kabès la? Sa pa vle di nou pa ka pwospere kòm kretyen non, lwen de la. Okontrè, nou ta dwe gen pi bèl kay, nou ta dwe gen pi bèl oto, nou ta dwe abiye pi byen, en? Nou ta dwe ap adore Bondye nan yon bèl tanp. Men kite m di w, se lentegrite avan lapwosperi. Bondye beni legliz la. Amèn. Sa di m pa konn si nan nivo m ye w konprann mwen, fò w pa di amèn. Se pou m entèg devan Bondye avan m chache pwospè. Pwospere. Li di nan Matye 6, 33, se pou n chache premyeman wayòm avèk jistis Bondye a, apre sa, tout lòt bagay yo ap vini pa dè-, Pa dèyè. Pa dèyè. Non sèlman nou gen de nouvo defi a relve, nou pral antre nan yon ane tou nèf. Se yon ane mouvmante, avèk yon seri de bagay nou te tande, e fòk moun gen kat pou antre, yon seri de kote, e m ta ka di, e nan biznis yo, labank, e yon maladi ki te antre. Nou pa konn sa k ap vini nan nouvèl ane a. Lefèt ke nou pa konn sa k ap vini an, se pou nou demere fèm ki bò? Nan bon? Nan Bondye. M pa konn sa k ap vini. M pa konn ki sa ane ap pote. Tout moun m wè yo te pase mizè nan ane, a yo di ane sa pral chanje. M di ane sa, wi li kapab chanje endividyèlman pou moun. Men, pa tann anyen ap vin pi bon, tande, byeneme. Amèn. Tout sa w kwè k ka vin pi bon, tann retou Kris. Sa pa vle di ou pa ka manje, ou pa ka bwè, ou pa ka gen yon kay pou dòmi non. Men tout sa w kwè k ka vin bon nan mond sa a, se retou Kris sèlman l ye. Sa m di w sa aswè a. Ou ka toujou marye, ou ka toujou fè pitit, ou ka toujou posede yon kay, men pa kwè limanite pral vin pi bon. Pa kwè sa. Paske gon tan k rive la, lè n te piti sa n te konn tande nan radyo, nan televizyon, w ap gade yo nan je w la a, à l'œil nu. Li di, se pou n travay de mieux en mieux. Cette réalité, bien-aimé, est aussi application de la vie chrétienne e sa n ap li nan tèks la la. Aplikasyon sa pou n travay de mieux en, travay de mieux en mieux, sa vle di kisa? Zanmi m, m te pwòpte legliz la la, se mwen ki konn pwòpte l, demen si Dye vle m pwòpte l pi byen. Bondye beni w legliz la. Amen. M te konn fè evanjelizasyon pou Bondye, m ap fè evanjelizasyon pi byen. M te konn prete w pote yon predikasyon pou Seyè a, se pou m chache swaye l pou m fè l pi byen. Nenpòt sa m te konn ap fè pou Seyè a, se pou m fè l pi byen. Se sa yo rele travailler de mieux en mieux à l'œuvre du Seigneur. Epi sa k pi bèl la, nan, kòmsi m ta ka di, nan konfò l ba nou, li di travay nou an pa an anven. Anven. Sèvant lan sot ap di yon bagay la ki fò wi, pandan l ap dirije a. Li di w pa konn konbyen fwa Bondye pran men w li voye w dèyè l non. Sa ka pa vle di anyen pou mwen, men li di kichòy pou mwen lè l t ap di l la. Amèn. Paske ki sa l ye anfèt? Lòm pa anyen. Lòm pa anyen ditou, ditou, ditou non. Kòm ou konprann ou gen manman w, ou gen papa w, ou gen sè w, ou gen frè w, nenpòt ki moun, mari w oubyen madanm ou kouche sou menm kabann avè l, kou l mouri, menm jou l mouri a wi, menm segonn lan ou retire kò w bò kote l. Ki sa nou ye? Anyen. Vanite de vanite tout n'est que rien. Lòm se nan yon pousyè l te soti, l ap tounen ki bò nan pou? Nan pousyè. E souvan se apre 24 èdtan, si w pa chache yon kote glase w mete l, li dekonpoze. Wi, se sa l di. Oh, mèsi Jezi. Hein? Jou nou ye tankou lèb li ye. Apa ni maten ou pase ou wè li, aprè midi kon si van pase sou li, li pa la ankò. Li fini. Donk, si pou n ap travay nan Seyè a, n ap travay a yon men lach, hein, yon men relache, tanto m ka fè sa, tanto m pa ka fè l, ou pa gen pèseverans, enben kite m di w, w ap travay an ven. Li di, se pou nou demere kijan? Fèm. E lè m demere nan fèm nan, menm si van vini, menm si sousi lavi vini, menm si tout bagay vini, m konnen pa gen kote m ka ale ki pi bon ke kay Bondye. Amèn. Se sa pou toujou mete nan lespri w. Sèvant lan sot di yon bagay ankò la, li di, tout wè dyab la e byen l ap liyen w. Se nan mond lan l ap trennen w pou l ka manje w pi byen. Ou wè menm si w fè yon erè kay Bondye pandan w la, toutotan w la anndan legliz la, li pa ka fè w nenpòt ki bagay. Se file l ap file w pou l mennen w deyò, pou l kore w yon kote pou l manje w, fini avè w. Donk, toutotan ke nou rete fèm kay Bondye, Ebyen, n ap rive yon jou, n ap jwenn, e m ta ka di yon sitiyasyon amelyore. Gade, ekoute, le monde va vers sa fin, e sa m t ap di w la wi. Les choses changent, e yo di pami bagay k ap chanje yo, il y a la baisse de la foi. Bondye beni w legliz la. Amen. Kris te di, lè m ale, èske lè m tounen m ap jwenn lafwa sou latè? Se vre pwofesi a pa akonpli, men pa kite l akonpli sou. Sou ou. Mwen se pou Bondye jwenn mwen nan lafwa. Apot Pòl di, Examinez-vous vous-mêmes pour savoir si vous êtes dans la foi. Paske, kisa k fè m ka konn egzistans Bondye? Kisa k fè m ka renmen Bondye? Kisa k fè m ka al pi pre Bondye? Se paske lafwa anndan m toujou, wi. Amen. Men jou m pèdi lafwa, m pèdi egzistans Bondye tou, wi. Paske se lafwa k fè m konn Bondye egziste. E sa otè epit ozebre a di? Li di, pa gen moun ki ka apwoche Bondye san lafwa non. Paske sa k fè m apwoche Bondye, paske m gen lafwa ki di m Bondye egziste, il est réel, il est le créateur. Donk, otan ke m gen lafwa, ebyen, m ap ka avanse kot bon. Kot Bondye. Alò, pandan n ap pale de lafwa, gen moun ki mete lafwa yo nan lòt bagay. Ou konprann? Lafwa pa sèlman pou Bondye ki anlè a non. Gen moun ki mete lafwa yo nan boutèy. Gen moun ki vle mete lafwa yo nan bèt. E sekrè yo se nan bèt la ye. Donk depi bèt sa mouri, yo mouri tou. Donk, mwen menm, kote sekrè m ye a, kote lafwa m ye a, si Bondye pa bay pèmisyon, lèzòm p ap ka tou. Touche. Zanmi nou byen, kote w ye la? Amen. Petèt ou ka konprann se yon afè rezinyasyon, wi se yon rezinyasyon li ye tou. Paske pou kisa l rezinyasyon? E sèl kretyen ki kouche k ap soufri grangou Ayiti ki pa pran lèzam. Ou mèt wè moun nan mèt moral nan dènye degre, li mèt filozòf entèlektyèl. Ou pa Ayiti e filozòf yo k fè tenten? Yo pa pral pran zam non, men yo gon kout plim kote yo chita y ap fè a, yo gon kout telefòn yo fè, enben se kout telefòn la kout plim nan k regle tout bagay. Lè w moral, yo konn kijan yo rele nèg moralis yo? Yo rele yo la yo gen la sagesse humaine, men pa celle de Dieu. Lè w gen sagesse de Dieu, gade, ou mèt grangou, tankou chan di, m kretyen lè moun la, m kretyen lè moun pa la. Bondye beni w legliz la. Amen. Donk, moun k ap travay fèm à l'œuvre du Seigneur, e sa l di, sachant que votre travail ne sera pas vain dans le Seigneur. Amen. Donk, nou menm k ap travay nan lèv Senyè a, se pou nou kwè ke travay nou pa ap an ven. E sa wi, yo di pami chanjman k ap fèt sou latè yo, youn nan chanjman sa yo, se la baisse de la foi. Kris te di, lè m ale, lè m tounen, èske m ap jwenn lafwa sou latè? Le refroidissement de l'amour, menm jan l ap di avèk legliz Efèz la, li di, ou pèdi premye amou w te genyen an legliz la. Nou sispann renmen youn lòt. Ebyen, dèke nou sispann renmen youn lòt, n ap gon legliz ki patchòkòk, pa kanpe sou an. Anyen. Car Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son Fils unique. Sa se t on lanmou, wi. Ou konn yon moun k ap bay yon sèl pitit li gen pou l vin sove limanite? Hein? Li di sa nan 1 Jan 3, 16 tou wi. Jan 3, 16 di, men 1 Jan 3, 16 prèske di menm bagay la wi. An nou gade l avè m non. Pa nan men gade vèsè sa a. Piske m konnen l deja, an n gade l non. Yon moun ki gen Bib li, gade 1 Jan 3, 16 non. Puis, li di, Car, puisque nous avons connu l'amour qu'il a donné sa vie pour nous, nous aussi nous devons donner notre vie pour le frère. An nou gade l avèk nou. 1 Jan 3, 16. Men sa ki fè nou konnen sa nou renmen. Jezi Kris bay lavi li pou nou, se poutèt sa, nou menm tou se pou nou bay lavi nou pou frè nou. Bon, nou pa byen konn kijan n ap fè sa. Men sèke sa a, pawòl sa a, li montre yon pawòl, se yon lanmou fratènèl. Li di sa nan Ak 2, 42 a. Li di, ils étaient persévérés dans l'enseignement des apôtres, dans la communion fraternelle, dans la fraction du pain et dans les prières. Donk, si legliz la wonp sè twa choz, donk legliz la sispann Egziste. Premye bagay la se charite. Apot Pòl kanpe di nan 1 Korentyen chapit 13 la, li di, menm si w ta fè tout bagay ki gen sou latè, ou ta vann tout byen pou bay moun, ou ta brile kò pou moun, si w pa gen lanmou, sa pa vle di an. Anyen. Kòman m ap bwè nan menm koup avè w pou m pa renmen w? Kòman m ap pwomene menm nan menm plato avè w pou m ap pale w mal? Kòman pou n chita ansanm la, grangou m se grangou m, hein, vant plen w se vant plen w, nou pa konn anyen de afè lòt la. Nan Ak 4:32 a, gen yon bagay wi. Ou ka gad Ak 4:32 pou pèp la, sèvitè. Actes des Apôtres chapitre 4 verset 32. Donk, lè legliz la refwadi nan lamou, le refroidissement de l'amour, legliz la sispann egziste, li sispann sa l ye a. Vèsè 32. Ak chapit 4 vèsè 32. Tout moun ki te kwè yo te fè yon sèl kò, yo te gen menm santiman youn pou lòt. Nou tande, mezanmi? Yo te gen sèl lide youn avèk lòt. Pèsonn pa t di byen li yo te pou te pa l ase, men tout sa youn te genyen se pou tout moun. Ou tande? La multitude de ceux qui avaient cru n'était qu'un cœur et qu'une âme. Nul ne disait entre ces biens lui appartint, mais tout était en commun. Ou wè, tout sa yo te posede antre yo legliz la, yo pa t janm di ti sa a se pou mwen. Hein, sak diri sa a se sak diri m, paske nan Sendomeng mwen ye bagay yo di, a, m pa ka ba w yon ti mamit ladan l. Hein, e 1000 pèso sa e 1000 pèso, menm si lòt la angaje, li nan pòch mwen. Se pou fanmi m, se pou madanm mwen. Diri sa a, galon, gwo galon lwil sa a, se pou nou. Men kote tout était en commun an? Le refroidissement de l'amour. Depi pa gen lanmou, tout moun ap manje pou kont yo. Depi pa gen lanmou, sè a mèt pa gen kote pou l dòmi, enben kay chanm kay mwen mèt vid, toutan m ba l 5, 6 mil pèso a pou li, m p ap ba l fon de twa jou pou l rekonèt li, se kay pa m. Kote lanmou an? Jezi. E sa travay de mieux en mieux. E non sèlman le refroidissement de l'amour, ou pral jwenn l'accroissement du mal. Bondye beni w wi legliz la. Depi lanmou refwadi, kisa nou kwè k ap moute? Se mal k ap moute wi. Amen. Depi lanmou bese, sa k ap vini? Se mal. Les deux forces sont opposées. Oubyen m ta ka di yo dyametralman opoze. Donk, depi pa gen byen yon kote, se mal la k ap fè kous li. Amen. Amen. Pratique le bien tout tan, tande byeneme. Amen. Se la Bib ki di sa. Tous ces changements ne doivent pas nous influencer négativement. Wè, tout chanjman sa nou menm kòm kretyen, yo pa dwe enfliyanse nou negatif. Lè nou wè bagay yo ap vin pi mal, li di sa nan Jan chapit 21, m kwè m di l, nan dènye chapit la, li di nou se pou nou leve zye nou gade syèl la. Lè nou wè l'accroissement du mal. Paske tout pwofesi sa yo, yo te fèt deja, se nan tan akonplisman yo yo ye. Donk, se pou nou leve zye nou gade syèl la. Menm si w pa wè Bondye, men avèk zye espirityèl ou, w ap wè l. W ap wè l. Donk, lè w wè bagay sa yo ap fèt, se pou leve zye w gade syèl. Gen twa kokennchenn verite nan bagay sa a ki ka ede nou nan anviwònman mouvmante sa a. Premye bagay apot la di nou, li di, Ainsi, mes frères bien-aimés, soyez fermes, inébranlables. Premye bagay nou ka wè, la première chose, c'est être ferme et inébranlable. Lè m kanpe fèm yon kote, sa di pa gen moun ki ka souke m. Ou wè otè a chante pou l di sa? Lafwa m nan Bondye pa an. Anven. Lafwa m nan Bondye pa anyen. Lè w apiye sou wòk sa a, wòk solid la, van mèt vini, kowona mèt vini, tout bagay mèt vini, anben, m gon moun ki responsab mwen. Kowona mèt vini, m gon medsen. Hein? Kowona mèt vini, m gon lopital, m gon klinik. Kowona mèt vini, enben gon moun ki la, ki di kretyen yo, ou menm ou pap pase menm jan ak tout moun. M pa konn si m te bay temwanyaj sa isi a, m ap travay yon kote, yo mande e pou m, alò lè sa m t ap travay kote a, nan konpayi yo rele Nobal, yo mande pou tout moun fè kat vaksinasyon sinon ou pap travay. E te gen nou 3 k t ap sèvi Bondye. Te gen nou plis wi. Men lòt yo, m mete yo an parantèz, nou konn sa sa vle di. E te gen twa k t ap fè plis efò, e sa sa vle di. Lòt yo, epi m di, mesye, mwen m garanti w, vaksen sa a, li gen pou nou rete nou pa tande bri l, oubyen si l ta egziste toujou, mwen menm mwen p ap pran l, Bondye p ap kite m pran l. Byeneme, m santi m manke rekonesan anvè Bondye. M pa toujou santi sa m di w la non. M santi m manke rekonesan anvè l. Paske m di yon bagay ke Bondye dwe akonpli, Bondye akonpli l jan m mande l la. Enben, de twa jou pa pase apre de twa mwa. Sa Leta fè, sa gouvènman fè? Li pa pase grès sou sa? Si w te pran l, m pa di w ap gen anyen non, ou tou pran l. Men, fas a rimè, fas avèk sa k t ap kouri nan mond la, si w pa t gen yon revelasyon de Dye, menm lè w pral pran l, w ap toujou gen kè kase. M pa di w si w fin pran l w ap gen anyen non. Mwen menm m pa t chwazi pran l. Se te lafwa m. E Bondye fè l selon lafwa m jan m te panse l la. Byeneme, nan twa verite sa yo, li di nou, se pou nou demere fèm e inebran. Inebranlab. Nou konn sa inebranlab vle di? Inebranlab, men sa, men sa, sa ka branle. Hein, sa ka branle, men souke sa, li p ap ka sou. Se sa yo rele inebranlab. Li di fò nou kenbe fèm. Sa, se premye verite nou ka wè a, se pou nou soyez ferme, inébranlable. E li inebranlab la. Sa se e pa yon opsyon pou l ye non, men se yon obligasyon. Nou konn sa yo rele opsyon? Monchè gen de bagay. An pwobabilite, gen anpil moun la k fè matematik, nou genyen de chwa. M ka chwazi sa, m ka chwazi yon lòt bagay. Men, li di se pa yon opsyon, men pito se obligasyon. M pa pral di èske m ta chwazi sa kòm opsyon, ki opsyon m gen? M gen de opsyon, e swa m pran Bib la oubyen m pran fèy papye a, men isi, c'est une obligation. Ce n'est pas une option. Bondye beni w legliz la. Amen. E se, li di, se yon obligasyon pou m demere fèm nan Bondye, men se pa yon opsyon li ye, se pa chwazi pou m ap chwazi. Men sa di, Ce n'est pas une option, mais une obligation. Hein? Il est écrit dans la parole de Dieu. Donk, se yon obligasyon. Hein? Votre adversaire rôde comme un lion rugissant, sachant qui il dévore, il dévorera. Se sa apot Pyè di. Mesye m yo, fèt atansyon. Si nou ta vin pi bonè retounen pi bonè kay Senyè a, li t ap toujou pi bon. Le diable rôde comme un lion rugissant. La l ap fè, l ap chache moun pou l devore. Devore. Gen moun, m ap pran egzanp de mesye sa yo, gen moun, si w wè dyab la w te legliz, ou soti l poko met men sou ou, ou konn sa k fè l poko met men sou ou? Se yon ti limyè l gen ki gen lakay ou toujou wi. Limyè a poko fin etenn. Men jou l etenn nèt l ap fè tout sa l vle avè w. Oubyen ou konn yon grenn bagay ankò? Jozye nan Jozye chapit 7, Istwa Akan, lè Izrayèl demare, 36 zòm gentan tonbe nan kan Izrayèl la. Epi kisa se Akan k al vòlè yon lengo dò, yon manto dò. Tandike, depi avan Akan pati, Izrayèl pati l al nan gè a, Letènèl di tout choz sa yo devwe pa entèdi, menm si nou ta bat Ayi, lè nou rive kay Ayi, piga nou manyen an, pa manyen anyen yo. Akan woule yon kòl, l al woule kòl la, l al vòlè yon manto, l al sere l yon kote. Anpi, nèg yo, Jozye gade Izrayèl ki t ap tonbe, tonbe, tonbe. Non, Jozye ale dechire bab, woule nan sann, dechire rad. Epi, Letènèl di Jozye, ou konn sa w ap fè? W ap leve, w ap konsilte pèp la tribi pa tribi, fanmi pa fanmi. Epi w pral jwenn entèdi a, kiyès, sa k genyen. Epi yo vin jwenn se Akan, ki fanmi Akan ki dezinye, ki t al pran yon lengo dò pou l te sere. Enben, Letènèl, Jozye di Letènèl, li fè yon priyè, li di, Letènèl, tanpri papa, menm si nou pa bon vre, men si gon bagay w ap fè, fè l pou nou. Si w vire do ba nou, kisa ènmi yo ap di? Bondye beni w legliz la. Jou Letènèl vire do ba ou, ènmi yo ap griyen dan sou ou wi. Dyab la dejwe w, l ap dejwe w menm si l pa ka touye w. Donk, moun ki kay Bondye, ou kache. Dezyèm bagay, non sèlman l ap di pou nou demere fèm, Se pa yon opsyon, men se yon obligasyon. Li di dezyèm bagay tèks la di nou, travaillant de mieux en mieux à l'œuvre du Seigneur. Li di fèmte, e pou nou mete fèmte. Li di fèmte a, mete nou, e nou nan Kris, nou gen fèmte, men sa pa vle di n ap fè avanse wayòm Kris la pou sa. Si m nan Kris, m gen dwa fèm, mwen menm mwen fèm. Men, èske sa vle di fèmte a pa avanse wayòm nan pou sa? Gen moun ki ka gen lafwa sèlman, men pa janm di moun Jezi renmen l. Bondye beni w, legliz la. Amèn. Fèmte a vle di, non sèlman m demere nan lafwa, m kenbe fèm, mwen inebranlab, men se pou m fè wayòm Bondye a avan, avanse. Se pou m travay pou Bondye. Se sa l di a wi, travailler de mieux en mieux. Se pa jodi a m te fè sa la, demen m fè l mal. Si m te fè sa la, l te bèl, demen si Dye ve, kretyen an dwe fè l pi bèl toujou. Donk, rekonesans kay Bondye a, sa vle di, se pou m travay à l'œuvre du Seigneur. Travay la vle di, tan m, konesans mwen, entèlèk mwen, pòch mwen tou. Gen moun wi li ka bay tan l, men li pa bay pòch li. Gen moun ki bay konesans li, men ki pa bay pòch li. Ou panse lèv Seyè a ka mache san lajan? Hein, byeneme? Gen moun k ap mande w lajan, ou wè sa l pral fè a lajan. Pa egzanp, isi a la, nou wè s on kote, mezanmi, kòm manm isi a, sa, nou wè l merite yon bagay anplis. Hein, pa vre? Donk, tout moun ki vle travay pou Seyè a, de mieux en mieux, ebyen, lè w vin ka Seyè a, non sèlman m vin beni l avèk tan m, avèk konesans mwen, men m sipoze beni l avèk kisa? Avèk pòch mwen. Donk, se la l di wi, e travay mwen an p ap anven an wi. Hein? E Labib di, apot Pyè di, Et vous-mêmes, comme des pierres vivantes, édifiez-vous pour former une maison spirituelle. Ce que je fais aujourd'hui, sa m te di w la, est mieux. Demain, si Dieu veut, li dwe fèt pi mye toujou. Si se yon mezon, si m dwe edifye m kòm yon mezon espirityèl, kòm yon sasèdòs. Twazyèm verite ki genyen an, c'est que votre travail ne sera pas vain dans le Seigneur. Kiyès ki patwon nou? Dieu est notre patron. Se Dye ki patwon nou. Pa gen lòt moun ki ka peye nou. Ou mèt ap kraze yon legliz la, travay, kouvri kay, fè legliz la pou kont ou, ou preche, ou dirije. E pa pastè a k pral remèt ou sa. Hein? Ou mèt bale, ou mèt fè tout bagay legliz la, pastè a an kalite de moun ki, m ta ka di bèje Bondye mete, li ka toujou di a frè entèl merite yon salè. Lefètke n ap viv sou tè a, li ka wè si l genyen l ka ba ou. Men vrèman rekonpans lan kiyès k ap ba ou l? Se bon? Bondye. Paske l pa janm manje kouraj moun. M garanti w, ou menm k ap vin la a, moun ki vin la yo se pwodui premye aparisyon an. Ou konn sa vle di pwodui premye aparisyon an? Jodi a nou wè lang lan la piti, m toujou di sa chak fwa m vin la. Nou pa kwè sa yon lè l ap yon tabènak? Amèn. Se pou amèn nan sot nan kè, pa paske li di sa non. Se pou sa vin yon tabènak o non de Jezi. O non de Jezi. Nou gen pou nou pa gen kote pou nou met moun. Amèn. Donk, depi w ap travay de mieux en mieux, e nan lanmou tou w ap fè pwogrè. Amèn. Paske Bondye renmen moun k ap travay, li santi moun nan ap travay avè l wi. Gen moun k ap travay pou Bondye, men yo p ap travay a bon. Ak Bondye. Sa di wi. Ou gen dwa travay, ou travay, ou travay. E sa l di, travaillant de mieux en mieux à l'œuvre du Seigneur. Ou gen dwa ap travay, ou p ap travay à l'œuvre du Seigneur, ou travay, ou travay. Men Bondye pa wè anyen nan sa w ap fè a. Li pa konnen w. Ou pa wè l di nan Labib pòv vèv la te bay plis pase tout moun? Poukisa l di sa? Ou panse pòv vèv la te bay plis vre? Non. Li di lòt yo, se sa yo genyen de sipèfli yo te mete nan bwat la. Li menm li te bay sèl sa l te genyen an, ki te fè l mal la, li te retire l pou l te bay li. A tout kè. A tout kè. Lè yo di w nan ofrann Kayen avèk Abèl la, ou panse se paske Kayen, se vre, Abèl te ofri yon bèt, lòt la te ofri, m ta ka di fwi de la tè? Kiyès ki te bay kapasite pou l te travay latè, pou l te fè fwi, pou fwi yo te la? Kiyès li ye? E pa t Bondye? Amen. Kiyès ki te mete bèt yo? E pa t Bondye? Amen. Byen ke lè n ap fè egzejèz tèks yo, ou pral wè e pa Abèl la gen yon sakrifis. Ki kote sa Bondye vle yon sakrifis de san? Men se pa la kontèks la ye toujou. Kontèks la te depi nan kè. Li wè sa Kayen ap ofri a pa soti nan kè l vre, li gentan imajine Kayen, li gentan fè lekti de Kayen. Paske nan Sòm 139 li di, depi avan m te soti tonbe nan renmen m, depi lè ke m te yon mas enfòm, zye w te wè m. Bondye beni w legliz la wi. Amen. Donk, si depi lè l te yon mas enfòm, ses yeux, les yeux te wè Kayen, enben, a pli fòt rezon, li pa resevwa ofrann Kayen an, paske kè Kayen pa t dispoze pou tip dofrann sa a. Amen. Donk, lè w vin ka Seyè w ap ofri l yon bagay, menm jan pastè Mentor chante, m p ap janm ofri Seyè m nan anyen ki pa vo an. Anyen. Tout sa m ap ofri Senyè, fò l de valè, fò l soti ki bò? Fò l soti nan fon kè m. Donk, byeneme, aswè a, m te vin pote 1 Korentyen 15, 58 pou nou. Ainsi, mes frères bien-aimés, soyez fermes, inébranlables, et travaillez de mieux en mieux à l'œuvre du Seigneur, sachant que votre travail ne sera pas vain dans le Seigneur. Moun ki patwon nou, moun k ap ba nou rekonpans, li rele Letènèl dèzame. Que le Seigneur vous bénisse.